Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè nap gade videyo sa, se zanmi pa w Alcide. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kote ke m vin esplike nou kijan yon jenòm antre nan WhatsApp mwen, lap derespekte m. Map tann chak grenn moun, chak grenn fan fidèl mwen yo ke m genyen. Map tann nou pou nou di m nan espas kòmantè a, èske moun sa gen rezon li pou li vin pale avèk mwen konsa, èske li nan plas li? But m pa konnen si se yon moun ki voye li oubyen se ba yo ba l nimewo telefòn mwen ki fè li vin antre l ap joure m konsa. But m panse ke li fè yon gwo mwayèn e li antre nan yon bon inbox. Paske mwen menm m se yon moun ki trè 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 dwòl, m pa renmen moun ekri m dwòl. Sa vle depi yon moun ekri m, m tou di moun nan kisa ou bezwen, kijan m ka ede w. E se rezon fè m pa janm li mesaj moun ki ekoni. Depi moun nan ekoni li ye, m pa konnen l, m pa li mesaj li. But mwen, mèkredi, yè mèkredi an m kouche, but mesye a ekri mwen, m di li, li ekri m, li mande m pou m rankontre avè l, tandiske m pa rekonèt li, li pa konnen m ni an pent ni an penti. M di bon, sa ou voye di m la, epi jan l voye mesaj lan, m pral fè nou viv yo e m pral fè nou tande tout sa li t ap di m nan mesaj lan. But mwen gen yon radyo la e m mete radyo a pou nou ka tande tout voice yo. Ou menm ki vin sou chanèl sa pou la premyè fwa ki poko abòne, abòne e pataje, kite yon like e wa di m sa ou panse nan videyo sa m poste a, èske moun nan gen rezon pou l pale avèk mwen konsa antanke yon moun li pa rekonèt. Ok, m pap pran twòp tan pou m antre nan videyo a, but m pral kòmanse ban nou tande voice yo. M ap ban nou tande pa l yo avan, aprè m ap ban nou tande pa m yo, repons ke mwen te fè l. But li fè m konnen li se yon atis, li se yon sesi, li se yon sela. Pakèt bann radòt, but lè nou tande n a di m kisa nou panse de sa. E jan misye ekri m, se tankou se yon moun li ekri jis si mari m tande mesaj yo pou l kapab gen pwoblèm avè m. E poutan m pa gen yon nèg konsa nan vi m. Nou menm mesye yo tou, lè nou gen madanm nou, si ke nou yon moun vini pou l deranje fwaye nou, pa enkyete nou, pa pran sa a la chaj. Mwen m se sèl moun, m pa di m fidèl e m pa di m bon, but m pa gen pou m ap vin jistifye m sou rezo sosyo, daprè mwen pou konn vi prive m. Sa m ap vann nou an, rete avè l. Sa m ap, sa n, jan nou wè m nan, pran l konsa. Mesye a fè m konnen m ap fè videyo toutouni, m se yon pòv, m se sesi, bon, tèt chaje. But, pou m pa pale twòp, m ap kòmanse antre nan voice yo ansanm avèk nou. Jan ke m te di nou deja, li te voye voice yo ban mwen, li ekri m. M pa rekonèt li, but m te mete yon non pou li. Sof li t ap siprime mesaj yo li te voye ban mwen an, m te gentan transmèt yo sou yon lòt telefòn. Kounye a la ke li pa t ka siprime yo ankò. Lè m te vin fè l konnen, kote ke li di li gen foto, foto mwen toutouni nan men l, m konn al kouche avè l nan otèl, yon bann bagay. But m te ba l yon defi. M te di l swa ke l pa voye foto toutouni an m gen an, li pa ka voye foto toutouni m gen nan men l lan ban mwen, m ap pibliye tout voice yo l voye ban mwen an. But mwen menm mwen te chwazi fè sa paske li sipoze peye bouch li. E m ap bay yon konsèy nan videyo sa. Konsèy la kisa l ye? Ou menm ki se yon jèn fi ki sou rezo sosyo, ki dwat sou rezo sosyo, yon moun chwazi ekri w, ou pa konnen li enkoni, evite pale avè l. Paske gen de mesaj li ka kite pou ou, li ka deranje fwaye w. Si fwaye w la tèt li vid wi, si fwaye a bati sou yon rivaj oubyen sou yon tèt so, but li ka vide l pa anba. Mwen menm m pa gen yon fwaye ki bati sou yon tèt so, gras a Dye. Ok, e voice yo long anpil, m pap ka chita pale anpil pou m ban nou tande yo, fòk mwen kòmanse pou m kapab ban nou tande. M ap voye yo sou yon bosin pou nou ka tande. E n ap di m si misye gen rezon pou l vin pale avèk mwen konsa. But, e, jan ke nou wè a, m te gentan anonse tout anpil lòt fanatik fidèl mwen yo, m te gentan di yo ke m ap fè yon videyo pou yo kòman ke mwen gen yon moun ki ap derespekte m. Jan nou wè a, sa se tout se voice mesye a te voye ban mwen, m panse ke nou wè yo byen. Sa se mesaj e li voye ban mwen, but men ni, sa wè, sa se telefòn mari m, but li menm pou li menm li panse mari m la, m pale avè l, m di l piga l ekri m, sa yo se mesaj e n ap tande kote m te fè l repons tou. E bon m kòmanse, m ap voye radyo a sou volim pou nou, pou nou kapab tande. M ap kòmanse nan premye grenn mesaj li te voye ban mwen an. Ok, e mwen moute volim radyo a pou nou ka tande, ok. Bonswa, ou anfòm? Kòman w di w voye nimewo w prive ban mwen, ou pa vle voye l? An. voye mesaj la pou ou sou telefòn sa. E m gon moun mwen pral depoze ba balon dimanch si Dye vle. Pandansetan m pral depoze moun nan ba balon, sa ka rive menm dimanch la m ap tounen, m ap tounen sou sou a. Sa ka vle di sans m ap pase fè gaz kapital, m ap fè yon ti reta, men menm moman m ap vini sou sou a. E si w ka pèmèt mwen pou m avè w, voye di m. Mwen anvi wè w, kòm mwen di w sa, n ap pale gon moman sou telefòn nan, men si m vle wè l souvan, se pa t se la p ap bon anpil. Ok, sa se dezyèm, sa se premye voice lan, eskize m. Kote ke li te voye ban mwen, li fè m konnen ke pou m al rankontre avèk li yon kote ki rele, sou kòman li di m al rankontre avèk. But antanke yon moun ou pa rekonèt pou voye yon mesaj konsa ban mwen. But m te di li m pa janm fè bagay sa. Ban m tande. Paske li t ap ekri m lontan. E telefòn nan etèn, ok. E li konn ap ekri m lontan, but m pa vrèman. Ok, m ap fè n tande grenn pa grenn. Sa se premye voice lan. Mwen pral nan dezyèm pa m, mwen pral chèche pa m nan. Kote m te fè l reponn, ok. Men kote m te fè l reponn. Yon ti bagay, tankou ou menm Dickens tonton sa sou paj ou, m toujou wè w ap voye mesaj. Mesaj ou yo pa janm enpòtan. Sa k fè yo pa enpòtan paske sa mwen menm mwen regle sou telefòn pa m nan se pa li menm ou vin regle. Premyèman m pa rekonèt ou. Dezyèmman menm lè yon moun ta mache nan m pa janm al rankontre a moun. Tande, m pa janm al rankontre a moun, mwen gen moun ki fè librezon mwen. But talè, tankou sa w di yo la, ki rapò ou wè yo gen, ki sans ou wè yo fè pou mwen menm? Èske w wè sou pou sa w di yo la, konbyen sèl mesaj sa m ap voye pou ou tou, m p ap fè w repons lòt yo. Tankou sa w wè w di yo la, èske w wè se yon bagay ki lojik pou w pran yon mesaj konsa pou voye sou telefòn ba yon moun ou pa menm rekonèt? Mwen menm, mwen pa rekonèt ou ni an pent ni an penti, ou pral rankontre yon moun soso, zozo wa, lè moun nan fin soti zozo wa, ou pral avè l bò bòbòt, lè w rive bò bòbòt, pou m tounen m al rankontre avè w. Talè zanmi ta ou m ye? M pa konprann. Nou menm ayisyen kòman nou fè dwòl konsa? Moun nan pa wè bon si mari m pap tande mesaj lan. Bon m panse se kèk grenn bagay m fèk poste la moun nan wè l bezwen fè m vann kèk grenn bagay. M al nan li mesaj ou. Kounya pou w wozo pou w voye yon mesaj ban mwen konsa, m al rankontre avè w. Men kisa m pral rankontre avè w di? Sa m pral rankontre avè w? Talè ban m poze w kesyon menm menm menm. Ban m di w poukisa w pran nimewo telefòn mwen an menm? Nimewo sa se pou w vann ou li. Pou m al rankontre avè w zozo wa, lè w rive lè w fin kite zozo wa, w ap antre nan bòbòt, lè w fin kite bòbòt, w ap antre nan tou mouda. Toupatou fè zonyon non ti gason, sa w ap di m la? Talè, bon, poukisa nou pran moun ki pèsonaj, poukisa nou pran pèsonaj piblik yo menm? Arete pèsonaj piblik yo epi ay yo ye, kòmsi lè w wè yo sou rezo a la, e kòmsi chita la nan ranje grenn a jenn gason, nou pa fè sa non nou menm. Domèn sa yo pa pou nou. Tande nou nou pa fonksyone konsa dakò m ta m pa konn ou ni anpil ni anmen epi di m wè w ekri nan telefòn m wè w ekri m sou telefòn dabò telefòn ou etan w genyen m voye bay ba ou sa m pral fè pou ankò m voye ti videyo ba w ap byen vini ou bat laponyèt sa ki enpòtan sa ka sa gen rapò ap bat laponyèt ou sa pa gen rapò ap bat laponyèt w a gade bon w a prale mwen nou sèvis m voye videyo ba w tou sa Kounye a mwen di m gen lontan w pa pale nan telefòn. Talè, lè w ap pale nan telefòn nan, fò mwen m te wi, m te renmen avè w. M pa esplike m byen de ou, pale m de ou byen. Èske tankou nou menm Ayisyen, gason ayisyen menm, èske tankou se fwaye moun nou pran tan de swen pou nou gaspiye oubyen kòman? Relasyon moun nou la pou nou kraze, èske w konnen m? Èske w konnen m tèt poul? Èske w konnen m? M ta joure w, wi konsa m p ap joure w? Pou yon rezon byen detèmine ke m p ap joure w, paske m gon imaj piblik, m p ap joure w. Men mwen menm, mwen soumoun anpil. E pa sèl ou menm non. Ou soumoun epi lòt moun ba w kout ou sou. Ton soumoun, ou tèlman soumoun ou renmen rele moun nan telefòn. Mwen m avè ti tonton sa a menm. M te pare sa pou lontan. M te pare po kann ak tout foumi sa a pou ou lontan. W ap pede rele m, sèlman w ap pede rele m, epi kounye a w gen yon mesaj pou mwen, ou prale, w ap soti zozo a, ou pral babal, ou pral depoze yon moun, pou m al nan rankontre avè w. M te konn al rankontre avè w depi tan, machò pou wè l ou m ye oubyen kòman? E pa pare ou m ye, m pa gen travay pou m fè? Pale de kaka. M gen de pitit pou m okipe wi. Mezanmi m gen de pitit pou m okipe, m gen kay mwen pou m netwaye, m gen biznis mwen pou m regle, yon tenten. Adje ala enpav sou moun mesye. Konsa ou nik rete la pou mesye nan telefòn moun, ou pa konn si w ap deranje okenn moun, ou nik ouvè fèy bèk ou avè tout, ala tout grenn dan tout pouri, tout rasin dan plen kras wi. Kounya ou kite pat bann pat ki pou blanchi dan ou, tout dan plen kras, li pa konn nan non e kite e a tout dan plen kras kounya la vin ap vin ekri moun nan telefòn moun. M pral lage mesaj sa ba ou kounya wa voye grenn nan telefòn mwen tande sou moun, m ap fè w kite sou moun, a retire mwen anba nou bondo. Ti bagay, tankou ou menm Dikens tonton sa. Ok mes amours, jan ke nou wè m voye mesaj lan ba li, se paske li te konn ap voye yon pakèt mesaj ban mwen ki vrèman dwòl. Li voye mesaj yo kòmsi se yon moun ki konn rankontre avè m, tankou se yon moun li konnen, di se mesye a te gen yon bi, e kòmsi se yon plan mesye a te genyen oubyen kòmsi se peye yo peye l pou l vin voye mesaj yo konsa ban mwen, bagay sa yo. Bon nou pral tande plis toujou, sa se ti twòkèt lan chay la dèyè. But, E sa se repons mwen te fè l de voice li te voye ban mwen. E te voye plis bagay ban mwen toujou but li te gentan siprime yo paske li wè mwen kòmanse e li wè m pat janm li yo l kòmanse pran yo l siprime yo. But e m ap rantre avèk nou m ap rantre avèk nou nan lòt voice ke l voye ban mwen kote ke l bon m gen bagay li tèlman di m mwen m ap mande èske mesye sa son masisi li ye oubyen e pou mwen te fè. Telefòn nan etèn but m ap peze la pou l ka e ok. Mwen mande eske son manman te fèl ou byen sur masisi li ye. Ok kounya nap file pou dezyèm voice ke te voye banm. Mezanmi map video sa ka dire plis ke inèdtan. Men cheri tem di w yon bagay tem di w yon bagay mari mari mwen pa konnen pa moun serye ou ye se pa vre si mari w ta fè enbesil li tande mesaj la li ta fè enbesil mari w ou mèt mare l nan yon bouda machin. Mariw m ta sipoze jwenn mariw marel nan bouda machin mwen map trennenl ou konprann map gentan wè moun fou kap mache moun kap gate fanmi gate ras gate jèn gason si mariw ta tande yon mesay konsa mariw ta fè enbesil machin te mèt kraze mariw yo te mèt mare yon kòd nan kou mariw epi yap trennenl mariw gentan wè pa yon moun serye wi yon moun serye pap jwe wòl sa wap jwe a ou wè sam di w. Poukisa mwen di w mwen pral depoze yon moun m vle wè avè w? Ki pwoblèm ki ka genyen? Cheri m pa met fake kote m ap di w sa. M pa mande w achte, m pa met fake mwen menm. Ou wè sa m di w la? Ou pa konnen m, m pa met fake, dakò? Pa pale de mari w. Tankou nou menm, nou gen mari tou. Pa pale de mari. Ou gen yon moun w ap pase nan kaka. Ok. Ou gen moun wap bay manje ki te diw sa. Pa pale m de mari, sa mari, ou kòman mari a? Cheri pa pale, pa pase kaka sou nèg la, e gason m ye tou, e gason nèg, si w gen yon gason, gason m ye tou. E gason m ye nèg, nèg la yon gason m ye tou. Ou konprann sa m vle di w, poukisa lavi sa ou wè la, e konsa l ye. Men sa w wè, wè sa m di w la? Ou pa konnen m pa met fake dakò. Pa pale de mari w. Kankou nou menm nou gen mari tou. Pa pale de mari. Ou gon moun kap wap pase nan kaka. Ou konprann? Ou gon moun wap bay manje ki te di m sa. Pa pale m de mari. Kò mari w. Ou kòman mari a? Cheri pa pale. Pa pase kaka sou nèg la. E gason m ye tou e gason nèg. Si w gon gason, gason m ye tou. E gason m ye nèg, nèg la yon gason m ye tou. Ou konprann sa m vle di w? Poukisa lavi sa ou wè la, e konsa l ye. Nan sa w wè, nèg sa w gen an, nan sa w wè l ye a, m te ka gen fanmi m nan sa tou. Konprann? Poukisa nan yon mizè l ap pase. Konprann? Ou wè sa m di w la? Misye ta sipoze yo mare l, epi y ap trennen l nan bouda machin. Ou wè sa m di w la? Nan 2 machin mwen gen yo, m gen youn, labou pa labou, mòn pa mòn, li moute l. E nan machin. M pa wè pyès ladan l m ta mare l. M ta mare l, epi m ap trennen l. M ap trennen l nan bouda machin nan. Ou wè nèg sa w genyen. Pou sa, ou pa ka pase yon nèg nan kaka kòman mari an cheri. Sa w ap di konsa mari? Ou gen mari? Ayayay, pa fè sa baz. Non, pa di afè mari. Cheri m ap di w byen. Lè m ta bezwen fè zonyon, m ta bezwen fè ti bèf, e pa pou ou, pa moun sal kou a w. M ap fè l pou yon bèl moun, pou yon moun sosyete, pou yon moun ki gen tan pou l met yon bèl kilòt, pou yon moun ki gen tan pou l lave fouk bouda l. Ou wè sa m di w la? E pa moun kou a w, e pa moun k ap vann kò yo, ki bezwen fè yit. Sa w fè a la w p ap regle yon goud ladan yo. Ou wè sa m di w la? M p ap kite nou pase lan yon goud nou p ap regle ladan yo. Ou wè sa m di w la? Tankou mwen menm, ou janm wè videyo m, chak jou m touche sou TikTok, chak jou m touche sou YouTube. Konprann? E kòb m ap fè. Men m pap janm ap foto, janm ap bezwen fè it la, nou menm nou bezwen grad. E si w janm wè foto m non. On atis k ap pale avè w la. On atis k ap pale avè w la. Ou wè sa m di w la? On atis k ap pale avè w. Ou konprann? On atis ki chita k ap touche lajan. Ou wè sa m di w la? Ou konprann? On siktisyen k ap pale ansanm avè w la. On moun kòb k ap pale avè w la. Si m mande pou m wè, ou wè m ak yon grad. Ou konprann? O pi gwo m te ka fè yon defisi, m ba w 50 dola ameriken. Ou konprann? M ba w 50 dola ameriken, w al bouche yon tou. Moun pwoblèm toujou sou moun, fanm lèd toujou frekan, fanm lèd toujou sou moun. Ou pa, depi lè m te li yon mesaj ou m tande w te di Widiana, lè w voye bay mesaj bay Widiana anvan Widiana li mesaj la, li fè 3, sa Widiana ye? Atis li ye? Bon yo, m ta gen bon, m ta gen bon. M ta gen pou m fouye dwèt mwen nan devan w. Epi m ap pike w yon egwi. M ap pike w yon egwi. Depi lè w te di pale m de Widiana. Sa Widiana ye? Yon atis Widiana ye? Anvan Widiana li mesay ou, li fè w fè konbe jou, bagay. Kankou ou menm atis ou ye, Widiana atis ou ye. Widiana pa atis ou pa atis. Ou konprann? Si m te pale w de krèy, si m te di w a cheri m bezwen pou m fè yon krèy, ou t ap disponib. E krèy Widiana ap fè? E krèy n ap fè san m. Ey silvouplè m konnen wap anba video sa e wap toujou fokis sou chanèl mwen an pou ka vin joure e m konnen ou pral voye tout kò fanm ou vin joure anba video sa silvouplè pa mete non atis la non dakò wi nou ka wè m fonksyone avèl but li konn fè krèy nan li menm sa ka gade w krèy li a gon pwoblèm avèw Hey bon tèt chaje ok m kite sa la pa fè jan pa lonmen non atis la dakò. Kapital isi wi. Sou moun pase nou pa gen tanke. Humm ok ou voye video pou mwen pou m bat laponyèt. Konbyen bra m pou le bra m leve pou nenpòt kilòt. Bra m pa leve pou nenpòt fanm monchè. Bra w pa leve pou nenpòt ki rat pa vre men pa bliye w pran nimewo m wap mache vin ekri m epi wap di m si wè m pat konn siprime mesaj ou te konn voye baw paske w gen plis ke 7 a 8 mwa depi wap ekri m wi wi ou gen plis ke 7 a 8 mwa depi wap ekri m kounya m chwazi fè w repons Wè nou menm ay di yo m pap di tout gason paske tout gason pa menm jan avèw tout gason rele gason men yo pa menm dakò yo pa menm m dezole. Dakò bebe. M gon bon m pral rele madanm mwen pou medam madanm mwen kite mesaj pou ou poum rele w sou apèl video pou wè madanm mwen. Dominique t madanm mwen cheri. Kounyea ou menm tou ou gen madanm? Oh ou gen madanm tou? Tèt chaje. Ou gen madanm tou? Ou gen madanm epi wap vin jourem epi wap vin ekrim nan inbox mwen ke ou renmenm wap mandem sòti? Ay Dios mío. Nini wi medam yo nou wèl? Dominiken, gwo bòbòt, bòbòt nòmal, fanm dous. M pral rele l pou m fè l kite mesaj. Pou rele l sou apèl videyo. M pa, ou pap pran apèl la, m pa menm bezwen fè l. Ba, ou pap pran apèl la. Pou wè kote m ap dòmi. Pou wè kiyès k ap pale avè w. Pou m bat laponyèt. Ay, ay, ay. Ay. Pero tú eres haitiano fleca sí. Coño, maldita haitiana. Si m ta gen pou m ta di maldit e ou menm li t ap ye. E si m ta gen pou m ta di vye moun, li pa t ap de ke twa ke ou menm, paske se ou ki vin anmède. Fòm kilòt ki fòm kilòt mwen fè video sa yo vre fòm kilòt. Talè talè talè, li di fòm kilòt ke map fè video sa yo, kòmsi mes amours nou menm konn ap gad video m yo, nou konn wè kilòt mwen? Èske nou konn wè kilòt mwen nan video? Èske nou konn wè m fè video avèk kilòt? Okontrè gen pafwa nap di ah si gen de video fè bout pantalon sa yo twò gwo bagay. Non pa bliye m gen yon relasyon dakò, m ka chwazi fè yon video m jis ban nou konsèy men m gen yon vi. Ok m gen yon vi e nou pa ta pran moun kankou m pa gen yon moun nan vi m si m ta lage yon moun nan vi m konnen m gon maladi mezanmi oh dezole. Fè video sa yo vre fok ou ta bay moun plezi pou m bat laponyèt mwen. Kilòt sa menm nan basoun mwen m pa menm nan basoun m pa wè yo. Pawòl ki fou wi. Menm pawòl ki fou m pa fòm kilòt mwen wap fè video menm pawòl ki fou. Ou pa bay plezi. Ou ta met yon bon kilòt. Ou fè komès ou, machann ou ye, kisa w vann? Kisa w vann? Mwen di w, vye bagay ou pran sou Facebook, bagay fake ou pran sou Facebook, m ap mache mete sou estati w la, fè kaka, fè grimas la. An vann tou? Humm, kisa w vann? Hein? On bon bagay ou vann? Fè kaka! Fè kaka kalanbè! Fè kaka! Nou la n ap fè kaka. Nou sot Ayiti, nou Ayiti n ap fè kaka. Nou vin isi n ap fè kaka. Atis ou ye? Ou bezwen fè it? Ou bezwen chita pou ap touche kòb chak mwa, chak 15, chak 30? Anplis sa w konnen pou fè. Voye yon de bon nèg Ayiti, voye yon bon nèg Ayiti m ba l travay pou ou. W ap touche chak 15, chak 30. W ap bay manman w papa w travay la ok. Dabò w ap bay manman w papa w travay e pa mwen m pa mari m pa bezwen travay avè w. Pou poutèt pa w ou son kokorat. Eskize m wi fan mwen e pa pou nou. Men fòk li ka voye bay fanmi l. Men yo pa janm wè w la. Kote ou alè jwenn nèg fè ti bèf pou ou tou. Aah la salopri sou moun. Martine men zen. Men zen sa bezwen ti bèf. An bezwen ti bèf. Koute balon gason. Koute balon gason. Quel galan? Ou pa galan. Kote koute balon gason. Tandiske ki vin koze a yon fi nan inbox li. Kote ou pran nimewo m sou TikTok oubyen sou Facebook. Ou pran nan ou pran anba biznis mwen ou vini ou vin ap derespekte m. Pa vre? Byen, se byen sa. Se pa la m kòmanse ou menm wi di m. Bon fòm figi w pa ba ou mwen sou foto. E pa foto mwen ala foto w. Mezanmi. Kalanbè sou kaka, kalanbè sou krèk, krèk fini, krèk santi. Sa w bezwen ti bèf pou m fè ti bèf pou ou? Valè nèg ki koupe w. Bon, valè zozo k pase nan ti trip santi w la pou m pral fè ti bèf pou ou? Ou pa konn yon chen. Sa w bezwen m fè pou ou ti bèf? Chen fini. Ou bezwen m fè ti bèf. Bon ou konnen valè t pase tou te bezwen fon pase tou ou kon sanwont anpil wi. Si wè sa w konn manje CACA. Ou konn manje CACA cheri. Ou Ah alon kalanbè papa sou moun papa. Pa jwenn ankò kalanbè. Kalanbè sou klorikol. Kote w pa achte klowòs? E nou tande sa l di yo, but pa m yo pa anpil, m ap ban nou tande pa m yo an dènye nèt, ok. Kalanbè w ap pale de mari, ou gen mari tou? Kòman mari a? Hehe mari aah wa di yon moun tou malpwòpte wa di yon moun tou malpwòpte. Wa touye yon moun tou. Se nèg tan pa w lan pa sou, nèg tan pa w pa sou jwe. Yo pa gen manman, yo pa gen fanmi. Fanmi yo pa ka ba yo lide. Koute pale yon moun. Ou pa gen manman, ou pa gen fanmi. Oh Jezi. Sa genlè ou plis sanble yon pipèl. Ou sanble yon bon pipèl wi. Oh moun fou. Tèt chaje. Ah ou menm tou. Mari. Jezi. Humm. Kèm fèm mal wi. Pito pat dim sa. Pito pat dim sa. Wè bonm depi menm bòbòt mwen bò kotem nan la ou bonm depi. Ou bonm depi pou m manyen bòbòt mwen an. Ou konprann? Bwèl bòbòt mwen an gen bò kotem nan ou bonm depi. Wè bòbòt pa konn bèl, bòbòt mwen an bèl ou bonm depi. M toujou pran, m toujou gad foto w. M ap di, gen de lè m ap gade ou k ap fè kaka sou, ou k ap pran tan w ap fè kaka, m di o Bondye gad mizè ti malere a. Gad tenten ti malere a pran tan l ap fè, konn se yon bagay, yon bagay serye l ap regle. Kisa w bezwen fè it? Humm it ou bezwen fè? Alan kalanbè sou moun. Alan kalanbè sou moun li bezwen fè ti bèf. Mwen menm ki pral fè ti bèf pou ou. Ala bon ma fè ti bèf pou yon moun fou nan lari a tou monchè. Kòm yo di moun fou bay chen chans. M gentan gen chans deja cheri. M pa bezwen chans. Yo di moun fou bay chans, m pa bezwen chans nan men w. Ou wè sa m di w la? M gentan gen chans deja. Moun fou bay chans, m pa bezwen chans, m gentan gen chans. Dakò? Ou konprann? Chans sa a, ou mèt, kòm nou mache pran kouzen nou, nou di se fanmi nou, ou mèt bay yon kouzen w li. Si w pa gen. Si se yon moun ki voye w vin derespekte m, m pap ba w manti m sorry. Relasyon w deja kraze. Paske ou konn sa k fè relasyon w deja kraze, si w gen yon moun nan vi w, moun sa li vin tande, wè m prefere peye yon medya pou l poste, reposte videyo sa pou mwen. Paske ou wè ou derespektan anpil! M konn pran kouzen m. M ta renmen w wè se pou sa m poste videyo a, se paske ou pa ka voye foto kote ou di m gen foto nan moun. E sa m fè l wi, m pa t ap fè l boo. M pa t ap rann ou sèvis sa. Men m fè l. Kòm ou di m se yon atis ou ye, w a vin anba videyo a w di kijan w ye petèt ke m ta jwenn kèk grenn moun ki ta ede m ansanm avè w. Pou bay yon frè w, chache yon kouzen w bay chans sa. Mwen pou m al fè ti vè pou m gen chans. Wa fout, ou ta tiye m tou pou mo sa w di m nan, ou ta tiye m pou m al fè ti vè pou m gen chans, m pa gen chans sa m pa lanmè. Kòman renmen an? Sa w pale la, renmen? Chèl moun fou bay chans, mwen m pa bezwen chans, m gen chans deja. Kòman renmen an? De kisa w te ye? De kisa w te ye? Men alafen poukisa w te ekri m? Ou pa jwenn. E ou k te ekri m anvan, kalanbè? Mari w bezwen moute tèt grad ou bò mari w la? Rele m sou apèl videyo pou wè ki nèg k ap pale avè w la. Jodi a m ap mete w alèz. E la l kòmanse pale. La li kòmanse pale. E paske mwen, m te voye kèk mesaj ba li ki fè l te voye mesaj sa yo ban mwen. Kote ke li di si e mari m ki kouche bò kote m nan. M sonje m te di l wi. M sonje m te di l, ok, m te di l wi mari m kouche bò kote m nan, epoutan mari m pa t menm la pou m te ka wè kiyès li ye byen paske m wè s on moun yo voye. M ap mete w alèz. Lè w wè jou te wè m te moute tren an, e si m mèt mete w alèz? E si w mèt mete w alèz? Moun ki konn Soso a, Soso, moun ki pral, lè yon moun pral Soso a, li moute tren, m pa konn kote Soso. Soso a, konsa l te di m kote a rele, èske lè w pral Soso a, li moute tren? E kòm ke li ka te ekri mwen, m gentan te fè konesans ansanm avè li, but m pa t vrèman, paske depi yon moun ekri m pou la premyè fwa, m toujou mande l kiyès li ye. Li ka te ekri m, mwen te mande li, li ka te ekri m, mwen te mande li kiyès li ye. M ka te mande l kiyès li ye, men m pa rete kwè m te di l. Wi, m ka di l m te konn moute tren an m al lakay mwen Bidjamey, epoutan m pa ret Bidjamey, m ret sou limit Bidjamey. Dakò? Ou echwe cheri. Wè lè m te moute tren an, si w betize m ap kale w. Voye mesaj sou telefòn mwen ankò, si w betize m ap kale w. Ou pa konn ki moun k ap pale avè w la? Voye di m. Ou pa konn kiyès? Kalanbè. Ou pran m, ou menm ki ban m nimewo w, ou menm ki ekri m anvan, ou rive ou krezi de bèl gason. Ey, ou konn sa k fè m ri a? Se lè l di mwen menm ki te ekri l avan epi m krezi de bèl gason. Oh my God. Valè bo ti gason m genyen m di. On vwa wòch kankou on bòy gre. M p ap pale. Se bon nèg wap krezi hein wap krezi bon gen vre bon gade wap pale avèm sou nimewo sa la mwen gen vrèman nimewo privew tout wap dim pa. M konnen lè konsa la mwen met yon ze nan dèyèw lap kwit. M pa gen non non, m pa gen non men m gen vwa w. M panse vwa w, moun ki konn vwa m, vwa ou, y ap konn, y ap wè kiyès k ap pale a. Kòm ou tou gen nimewo prive m, m ta renmen w lage nimewo prive m nan m genyen an, oubyen tou ta m ta renmen w ekri m sou li. Kòm m wè w bloke m, m te di w ou t ap bloke tande pa mwen ki t ap bloke w paske m pa janm konn rann, m pa rann moun sèvis sa fasil. Si pou m bloke w, m panse pa fasil. M ta pral bloke w, m pa t ko fè sa. Men, m panse ke kòm ou di w gen nimewo m, m ap tann ou retou. Mesaj ba yon fason ou genlè bili ki moun ou gen twòp nèg ou gen mari mari an gen mari tou. Kalanbè wap deyò a kòman renmen an sa wap pale la kalanbè wap deyò a kaka kalanbè sou kalanbè santi wap deyò a kaka kalanbè chawony chawony santi bouda vè. Wap byen nan kaka ou kiyè pa touche w tou sa. Se fè m te di l sa, se paske li te voye di yon pakèt bann tenten epi m te santi m fache m te voye di l sa. Bon lè w gen dlo pa bouda bouda dlo ki moun kap ki moun wap pale a m koupe w deja ou kalanbè ou byen ki moun m koupe w deja wi m koupe w deja ou pa konn sa humm. Wa sonje jou m tap koupe w nan ti wotèl Bidiamey la, nan ti wotèl Bidi humm humm. Depi m pale w de bidjè a men ou pap kite mari w tande mesaj sa. Bay mari w tande sa. Kòm ou di w gen mari. Mwen m te di m ou pat gen mari bouzen. Ale anbè. Kòm ou di m bay mari m tande sa, mari m pap tande l nan telefòn mwen non, m pral ba l tande l sou rezo sosyo pito. Kite plim yo pou liche yo. M pap ba w liche yo ankò. Sa tou, nou egare, nou pa gen sèvo. Nou pa gen sèvo. On nèg k ap koupe w koute jou w ap bon, m ap fè w, m ap fè w lanmò w kaka. M ap fè w manje w kaka. An nou pale, m ap fè w lanmò w kaka. An nou pale, m ap fè w manje w kaka. M ap fè w manje w kaka, poze w. M ap fè w lanmò w kaka. Konprann? M ap fin kaka, vin pase sou tèt bra m, oblike w fòk ou sòti bèk mwen konsa m fè w manje w kaka, ou mèt poze w. Oh non, m pa, on nèg pa voye mesaj sa ba li. Pou kalanbè kaka anvan. M ap fè w. Bon travay. Bon, ou panse w ap bay? Cheri, nou pran deja, nou manje deja. Nou manje deja. Bon map fè klè avèw si si wap bay. Ki moun a ki moun wap pale a? Lè menm sa wè humm m ta dezapwouve w bagay wi. M ta dezapwouve w kalanbè. M ta dezapwouve w lè fini m fè w fè kè. M fè w fè kè. M tap fè w fè kè. Ou vle fè kè m? Ay papi, papi. Wi m vle ou fè m fè kè. Depi ou pa ka fè m fè kè a cheri m sorry pou m ap pibliye bòs ou. Tande gwos bouzen. M pa gwos sou li cheri. M pa gwos sou li. Si m te gwos sou li lè w te di m fè transpè pou ou a m tap fè l pou ou vre. M pa gwos sou li. Lè w te di pou m te fè transpè pou ou a si m. Sa k fè l te li di m sa se paske yon lè m sonje l te ekri m te di m si pou l al gade videyo m yo fò m ta voye yon ti minit pou li pou l kapab gade videyo m te di li but m gen yon kon m te fè yon m ap fè yon tiraj sou chanèl mwen an si l patisipe nan tiraj lan li ganye m ap voye minit lan pou li depi w toujou ap swiv mwen pataje videyo m yo pou mwen m ap voye minit lan pou nou e sa fè ke li di ke kounye a m di l poukisa e paske èske se paske l te mande m minit lan m pa voye èske se pou sa l ap pale lèd avè m konsa li di m m te voye mande l transfè. Fè transfè a m tap gwo soulye m pat fè transfè a pou ou dakò pou se ti malere kap mande ou pap fè it bebe m pa di m sou sèl nèg kap touche souvan la ni sou titok ni sou youtube baby Emma si w vle map ba w sekrè pou touche. Pou fè kòb. Si w vle, m ap ba w yon sekrè pou mache fè kòb. Pandan chita la. M panse si w te gon sekrè, ou t ap pran l pou fanmi w, tout ras ou nèt. Paske mwen menm rezo sosyo, m pa di m konnen l a 100 pou 100 non, men pou ti tan m gen depi m ap sèvi ladan yo an, m konnen yo. M konnen yo gras a Dye. Sa pou m konnen, m konnen. But, kòm w ap fè kòb sou rezo sosyo san ke w pa poste yon foto, w pa poste yon videyo, but m panse ke se byen pou ou. Byen mache paske w gen pou jwenn yon lòt moun toujou ankò. W ap fè kòb. W ap yon limena. W ap vin bèl fanm. W ap kache yon bon bagay met sou ou. Dakò malere? Dakò ti malere? Sa w konnen, m ap ba w yon sekrè. Ou wè lè w wè moun, pa moute sou moun. Dakò? Dakò? Pral voye l bon, m pral pran lòt telefòn mwen. Ok, m pral dezapwouve w la, wè poze w. M pral pran lòt telefòn mwen sou lòt. Lè l di l pral pran lòt telefòn nan, m di l toutan l pa pran l, m pap. Li panse m te siprime voice yo e se la m te kòmanse ap pale avè l. M te kòmanse di li m pap kenbe voice yo epi te kòmanse ap siprime yo, m te tou pran yo, m voye yo sou yon lòt telefòn. M pa t ka siprime yo pou m te ka fè videyo a pou nou e m te ka montre nou laplipa gason kòman yo fonksyone, ok. Pliye telefòn ou konn ap pale avè m nan. Vrèman telefòn pa m nan. Se sa m di w la. Talè w pral di e monkonpè. M p ap pale. Dakò bouzen? M tande w. Ou di yon bagay la ki vrèman epate m. Kòm ke ou di, talè m pral di se monkonpè. Ou konn sa w fè a trè byen, dakò? Talè m pral di se monkonpè. Talè m pral di se monkonpè. Mwen Alcide. Se mwen se nou tou. Mph M pa konn poukisa nou rayi m la non mwen menm. E fanatik mwen yo m gen yon bagay pou m di nou. Ret branche m ap di nou. On bilye ki tren? On bilye tren? E wala nou ye vre. Wè moun ki ba ou nimewo telefòn mwen pou w chwazi ekri m pou vin derespekte m nan, m konnen l li trè li trè nan sen. Se yon moun ki te trè nan sen m but li ka chwazi fè l. M pa gen pwoblèm. I'm sorry for it. Nè kraze mwen. Ti malere a bò kote w la bò di a zanmi pa m mwen nan ki pwoblèm ou ye zanm. E pa jodi a m wè nan pwoblèm ou ye a patwon. Kè m fè m mal patwon. Baz, pran nimewo m, ekri m prive, anpi m ap retire w nan sa w ye a. Bouzen sa yo e moun yo kole w yon kote pou y ap fè w pase mizè wi patwon. Si w bon ti gason menm, humm se humm pwoblèm baz. M ap ba w ti travay ou alèz, mwen m ap fè w jwenn ti travay ou, moun konsa e gade l ap gade w la, l ap wè w sou bon bout machin ou. W ap pran plezi w tande. Moun sa yo moun k ap fè moun pase mizè wi baz. Moun ki bezwen fè hit sa yo. Vye malere sa yo. M gentan wè pa m konn sa m andire. M pa kwè m ta bezwen fè hit se avèk yon moun pou m ta al kouche pou m fè hit. E dezyèmman m pa kwè se mari m pou m ta maltrete pou m ta fè hit. Paske hit la pa nan men mari m li ye nan men m li ye. Talan e nan men m li ye se mwen k ap devlope l e mwen k konn kote m ap rive avè l. Ou wè m dèyè ekran m de lòt wè m avèk kilòt sa pa vle di w manyen koko m pou sa. Ok. Video sa pa pou timoun non paske gen twòp betiz. Mesye sa di twòp betiz ladan. M konn sa wap andire baz mwen. M konn sa ti malere sa yo. Ti malere menm yo sou moun. Moun mèt toujou sou moun. Gad jan figi w. Figi w pwòp fò. Sou moun pase nou sou moun. Nou chen nou sou moun. Si w bezwen touche kòb mwen m di w map ba w map montre w fason pou fè sou ni sou Facebook sou tout bagay nèt. Wè sa m di w la? Ak telefòn nan men w la. Wè sa m di w la? Ou konprann? M pa manke ba w sekrè, ou wè yon ti malere, mwen w t ap pran sou moun. Pa gon konpò w ap bay, men se gade yon ti malere. Ou pa gon kisa w ap bay, pou w t ap bay fòk yo te rache l. Se gade yon ti malere, ou pa gon koko w ap bay. Bondye! Alò ti malere a kwè nan sa w di a. On blòdèt nan mawon wi oh jezi m pral bidya m pral m ok wè ou ou pa gon koko wap bay an nou fè yon sèman ou pa gon koko wap bay. Moun nan t voye w la, di moun nan konsa w jwenn anpil bagay e w viv anpil bagay, di sou moun li voye w moute a w mal monte dakò, e m pat fè menm klas, m pat lekòl menm kote avèk moun nan, e m pat fè menm klas a moun nan tou. Ou pa gon koko wap bay. Ou rat wi ou menm. Ou mafya ye e jodi a m wè mafya w ye tout tan yo toujou di w mafya w ye ou jwe gwo wòl mafya w ou fout mafya w ou pa gon koko wap bay toujou. Tout tan yo toujou di w m jwe wòl mafya pa vre tandiske w rekonèt Alcide pa vre ou te bezwen rekonèt epi la wap pou ou te ekri m ou te ekri m ou te di m konsa ou bezwen rekonèt mwen. An ou rekonèt mwen epi ou te ekri m pa avan ou te di m pou m rankontre avè w bezwen rekonèt mwen oh ou jwe wòl la byen ou ka act byen wi si m te wè w m tap baw jwenn oh. Gade ok ok Widiana met bon pafen e ou menm e ou menm kisa ou mete humm ou mèt bon ou menm ou mèt retire plim ou wè toujou ou toujou gon sant. Konprann? Ou mèt retire plim ou, wè toujou gon sant, ou sant zwazo. M pa konn sa k pase. E pa ras li ye. Epi frekan pou bon enfòmasyon, men mwen sèvi avèk pafen Oriflame, dakò? M pa konnen si w konn konpayi sa, si w pa konnen l, but dezole pou m sèvi ak pafen Oriflame, deodoran Oriflame. But, e, si w ta vle w pran fanm ki gen glaw, m pa kwè se mwen w t ap pran. E zabotayi m gen, m gen resèt pou glaw tou. Pa ras. Wè sè w. M pap pale. M pap pale. Ou pa konnen. Se vre wi. Nou menm se men kijan nou ye. Nou menm se bouzen nou ye. Wè nou. Nou menm se bouzen sekrè nou ye pou moun pa konn afè nou. Wap pase ti malere a nan kaka Bondye wè tout sa wap fè tande bouzen. Gade, ok, ok, Widiana met bon pafen, wap siprime mwen m pap siprime. Tande babe, tande, wap siprime. Li di m map siprime, li menm pap siprime. Kisa m te siprime? M te siprime mesaj m te voye ba ou? Ou genlè sanble w fou vre. Siprime yo lè a yo sou pam nan tande baby. Lè w siprime yo sou pam nan tande mwen menm. Tande, revoye yo pou ou ankò. Si w bezwen, m ap voye yo pou ou tande mami. Papi, ou konn kote papi. Sa k fè w dous konsa papi. Mari m pa dire papi, mari m pa dire papi, mari m pa dire papa. Pito se ou k te mari m papi. Pafwa w konn mande mari w si se yon poul li ye. Fò mari w tande mesaj sa epi l ap konprann tout bagay. Se koulè w papi, se koulè w mami, se koulè w, se koulè w. Nou menm, men kijan nou ye, nou menm se bouzen nou ye. Ou menm w ap voye ti videyo, fè ti tenten. Ou pa konn kiyès k ap pale avè w. M gen foto w, ou pa gen foto m, foto m. Fanm egare w ye. On atis k ap pale avè w. On atis lemond antye konnen. Li te mèt fè konbyen tan m pa jwe, pa fonksyone. Li gen lalwa a viv ata Jezi retounen. Pa ti atis k ap pale avè w. Nan make sin li gen bagay. Ou byen di wi, e pa ti atis k ap pale. E pa ti atis k ap pale avè m. Oh Jezi, videyo a gentan 40 minit, tèt chaje. Manmi gen bagay wi. Gen bagay wi man. Nou sou moun, nou pa konn moun moute sou moun. Ou wè sa m di w la, pwoblèm ki genyen. M pa t ap pale avè w konsa non, di sa k fè m pale avè w konsa, ou pran pòz on moun entèlektyèl ou pran pòz sou moun ou pandan mari w ba w foto. Ou wè sa m di w la. Sou lòt telefòn mwen ye, e papi cheri. Sou telefòn sa w gon pli ba w ap pli ba. Fò ta di yon moun serye. M bay patnè m nimewo, patnè m gentan kouche ou wè kouche. Ou wè sa m di w la. W ap pran pòz ou menm, ou pran pòz ou m pa gen lòt nèg sou ou, e sèl ti patnè sa m avè a, ti patnè a m ap kite l, lè m kite l ou menm sèl m. Kouman, kouman Bon m vwa, ou te di menm Gonayiv ou ye pa vre? Nou fè konsa nou trèt. Sa fè yo al nan plizyè nou menm kòman yo vin yo vin nou tou rèd, nou mal, nou frekan nou sou moun. M pa nwi cheri, m al pran yon fi nan kafe, m gentan konnen m pran nan yon kafe. Ou wè sa m di w la? Dja m gentan konnen e mwen k pot tèt mwen ba li, m pran nan yon defo, m konnen m gen yon defo. Men lè fi a pran pòz entèlektyèl, li pran pòz sou moun li, non! Twò ye. Yo no me gusta eso. Tú sabes. Pero problema es, ustedes tiene problema es nou sou moun, nou bouzen, nou n ap pli ba. Pwoblèm sa nou menm nou genyen, nou menm fanm ayisyèn. Se español silvouplè? Nou Ayiti e menm jan, nou isi menm jan. Non, chanje konpòtman nou. Ou wè sa m di w? Se sa talè w di yon bagay la, li yon bèl mo, men w pa gen nan kè w, ou pa gen nan sèvo w vre. Ou wè sa m di w la? Mwen di w sa deja. Si w bezwen fè it maten, apremidi, m ka fè w fè it. Yon ti senp bagay, m ka fè w fè it. Men non e pa sou jan w kanpe a. Sa m di w la, sou stil ou kanpe a non. Nou sou moun, nou sou moun. Yon jan pou nou ye menn. Ou konprann? Yon jan pou nou ye. Ou konprann sa m di w la? Si se yon moun ou te gen foto, bagay, ou te ka bay. Ou konprann? Ou pa gen ou te wè kon kòman ou te ka rive sou mwen nan stil ou rive yo, ou te ka gen foto m, yon bagay, yon fason, ou pa gen foto m. Mwen menm m gen pil foto w. Ou konprann? M gen pil foto w. Ou wè sa m di w la? Paske ou konnen Ayisyen nou ye. Pou sa w di voye di tout tenten sa, anpi mwen sou lòt vrèman telefòn kontak mwen vrèman telefòn mwen, sou telefòn prive m, e papi cheri sou yo. Sou sa w ap pale m tenten pandan mari w bò kote w. M te ka blaze w menn. M te ka blaze w. Ou konprann? Sou lòt telefòn prive. Sa w pral fè a, yo peye w byen pou ka fè l dakò, ou travay byen, w ap touche byen tou cheri. M, sa fè m pa ekri w aswè sou telefòn prive m, sou vrèman tele nimewo w la, sa fè m pa ekri w pou yon rezon. M p ap fè l aswè a, m p ap fè l. Ou konprann? M p ap sou fè l. Ou konprann? Kounye a w ap blaze ti malere a, ou gen mari. Pa fè nèg la sa, i ka. Bezwen grad kounye a w al kay Widiana. Ou pa wè w bezwen grad vre. Pou jwenn kòb ou peye l la, ou al lakay li. Ou mande l si. Widiana pa moun sa yo ditou. Dabò Widiana te fè yon casting, m te patisipe ladann, bon m te reyisi, menm de lè pwojè a poko sòti, men m toujou rete an fonksyon ansanm avèl paske m pa trayizon, m pa trèt. M toujou ret ap fonksyone ansanm avèl. Mèt al lakay. Sa w ye atis ou ye? Nou menm nou fè kaka. Nou fè kaka lè w ayisyen. Nou bezwen grad. Ou fè moun valè mo ou voye di m la. Men m di w m ap fè w wè avè m fas pou fas. Mèt poze w. Wè sa m di w la, jodi a nou 15 avril. So, wè sa m di w la, ou se kapital, kapital ou ye kapital mwen ye. Wè sa m di w la, Bidjam. Kòm ou di ou gen foto m, menm mari m pa rann sèvis sa. Voye foto m bay moun toutouni. Ou konn sa fè m pa voye l, se pa konfyans m pa genyen l non. Men gon bagay ki ka rive pandan m ap pale avè w la l ka bay yon zanmi l yon minit sou telefòn nan. Li gen dwa pran l, li transmèt foto sa sou telefòn pa l. Sa ka koz foto m pran lari. Men m poko janm eseye fè sa. E menm lè m ta gen pou m ta voye yon foto m bay yon moun toutouni, oubyen bay mari m, m pa kwè m pa dakò m te ka voye yon foto m bay yon moun ke m pa rekonèt. Pou m ta pran foto m voye bay moun nan. But m panse ke si m ta voye yon foto bay yon moun, m pa tap janm voye vizaj mwen. Medam yo sa son konsèy ye tande. E bon, m ap di w, pa gon kote. Pa gon kote nan kapital la m pa konnen. Pa gon kote k pa pou mwen. Wè sa m di w la? Menm devan pòt kay ou, si m vle m ka fè w. M ka di w, a menm nan galeri lakay ou a, demen bò dizè. Si m vle m di w, menm nan galeri lakay ou a, non m p ap fè l. Ou wè sa m di w la? Ou di w, e pa kran m pa gen pou m fè l non, m ka fè l. Ou wè ou di m plizyè mo la. Ayisyen wi, nou gen balòl nou menm. Ou wè sa m di w la? Nou gen balòl baz, dakò? Anyway. Di m mare w, pa di m mare w, pa di m mare w, e mo mare a ka. Sa nou panse mezanmi, eske nou wè moun sa se pa yon moun ki rekonèt mwen trè byen? Eske se pa yon moun ki konnen kay mwen gen galeri? Li konnen devan pòt lakay mwen. Byen travay cheri. Mare w, pa di m mare w. Ti zanmi w an konn di m ou genyen an, zanmi an. E zanmi w konn di m, pa di m mare w. Wè si w di m mare. M konn di w m gen zanmi. What? Fè m fache ankò. Pa di m mare, di m zanmi w konn di a. Ti mesi, mesi yo konn di a. Telefòn nan ap ban m yon ti pwoblèm mes amours. Rete branche pou m kapab di nou. Di m mare w, pa di m mare w, pa di m. Di m wi, e ou di m, ou konn voye videyo ban mwen pou m pa ta vòyèt. Mwen menm mwen di w. Ah. E pa sa m te di l non mes amours, m te di l konsa m konn voye videyo ba li pou l ede m pataje, kòm li vin ekri mwen. Zanmi, ou mèt pale, règ pale yo, ok. Mèt voye mesaj, mwen menm m pap poze pou ou, ou k pou poze, tande, ou pa kwè m. E si w pa kwè m, sou lòt telefòn mwen, sou lòt nimewo la, m pral voye dezaprev ou, tande. M pral fè w. E si w pa, ou gen moun ou touche nan sou YouTube deja, ou gen moun ou. Deja wi, ou gen moun. Ou menm non. Ou gen moun ou. M ap dezapreve w si w fè sou lòt nimewo m. Ta di m ekri w sou prive a la aprè si m pa ekri w sou li. Voye yo, ou mèt voye yo cheri. Voye tout. Lè w voye yo tèt ou ap blaze wi. E pa mwen w ap blaze, w ap blaze tèt. M te di m pral voye mesaj yo sou YouTube, sou tout rezo sosyo yo te di tèt mwen ap blaze. M blaze tèt mwen pa vre? Non, kouman m pa ka konprann? Sa pawòl. Kou m di l m pral voye yo, l te vle kouri bloke m, yo a voye mesaj ankò. Di menm, sa pawòl ou di, lè w fè l la, sa k ap sot sou mwen? Ah, m pa wè pawòl ou. Te ki pawòl videyo w ap pale m la? E pou voye tout nèt. Ou konprann? Tout kote mwen avè w konn ale yo pou met tout. Ou konn sa m renmen nan istwa a? E lè di m pou m voye tout nèt kote m avè l konn ale yo. Kote mwen avè w konn, tout pozisyon mwen avè w konn ye yo, met tout, voye tout bay moun yo. Tout odyo kote m voye di w mwen avè w konn al nan pozisyon, ou voye bay moun yo. Mwen m ap ekri moun yo tou. Ah, li panse m pa t ap voye odyo kote li konn di m konn al avè l, kote m konn ale avè l yo. Bon, yo m mete avan cheri, pa fè sa. Avè yo tou. Voye yo kounye a tou, voye sou paj mwen an tou. M ap montre w ki moun mwen ye mwen menm. M ap montre w mwen avè w sa k pi fò. Kòm ou di m pa sou YouTube, m pa sou anyen, m ap montre w. Ok, kounye a Sese fini rayi mesaj pa l yo, m panse nou tande. Mwen menm m pral fè nou tande sa m te voye ba li yo. Dakò? Videyo a ap long anpil men m panse n ap gade. M ap di w yon grenn bagay, wè mwen menm. Avan tou, m te voye ti bagay sa yo ba li lè l te ekri mwen. Ti bagay ki gen je kale sa yo, m panse nou wè yo, m te voye yo ba li. Wè mwen w ap gade la mwen menm Alcide. M pa gen relasyon ki bati sou rivaj, ok, ni m pa gen relasyon ki bati sou tèt so. M pa kwè ou ta ka voye mesaj ban mwen pou sa te ka kraze fwaye m. Bon m pral moutre w yon grenn bagay kote ke sa pa ka kraze fwaye m, ret branche pou wè. Ban m di w byen. Anhan! Wè sa w wè sa w fè la se yon egzanp li ye pou tout jèn fi k ap fonksyone sou rezo sosyo pou yo konn mesaj. E sa k fè Widana te di m sa. Avan yè mwen lakay Widiana Boudot, li di m depi pa konn li gen rezon l. E pafwa lontan m konn ap bay atis yo e m konn ap kont opinyon yo lè yo lè yon lè yo voye yon mesaj ba yo li pa yo pa li l yo gen rezon pou sa fè yo pa li l. Depi w nan kominikasyon avèk fanatik w ap echwe kanmenm. Ou wè kòman ou di konsa, ou rekonèt mwen, ou konn kouche mwen, ou sesi ou sela, ou se lòt bò. Bon, sa m renmen pou dezapwouve a, se pou voye mesaj kote ke m t ap pale ansanm avè w la. Se li pou voye ban mwen. M ap montre w mwen menm avè w kiyès ki pi fò. Dakò? E m pa gen mari, menm de w ta bon, menm de w ta pran foto m, ou ta koupe tèt foto a, ou pran mouda yon moun sou Google, ou mete foto bòbòt moun nan, ou kole foto bòbòt moun nan, ou pran tèt mwen pa m nan yon foto, ou mete li, ou fè ou pran lòt foto pa w, ou antre l anndan l. Si w pa konn kijan pou fè sa, m ka aprann ou pou m fè l pou ou. M ka montre w ki aplikasyon pou w pran pou w fè sa. Ou pran l, ou mete, ou mete, ou antre, ou fè kòmsi se mwen menm, ou mete tèt, ou retire tèt moun nan k ap fè pano a, ou mete tèt pa m, m p ap ba w manti cheri, li parèt anfas mari m, mari m p ap kwè w. Dakò? Se pa di m di l fè m konfyans 100 pou 100 non. Li p ap kwè w. Ou konn sa li p ap kwè w? Li konnen gen sa yo deyò a, li konnen gen filtè sa yo. Dakò? Ou wè sèl sa m ap di w, ou wè sa w ap fè a, si l bon pou ou, w ap wè l. Se konsa, w ap mache. Mwen menm ki te ba w nimewo telefòn mwen, jan m konnen w ap pede ekri m tout lasent jounen. W ap ekri m tout lasent jounen. Si m pa t konn siprime mesaj ou yo, m t ap voye yo ba ou wi. E paske m konn siprime yo, sa se mesaj m voye ba ou jodi an la, m gen la bon. Tout mesaj m konn voye ba ou yo, e paske m siprime mesaj ou konn voye ban mwen kote w te konn ap pede ekri m pa avan m pa t menm konn li yo, gen yon fwa m nik antre sou pil mesaj voice kou apèl, mwen tou siprime yo. But, m wè ou. Kòm m wè ou kanpe, w ap fè stil, w ap di konsa ke ou rekonèt mwen, ou sesi ou sela, m p ap nan joure avè w, ni m p ap nan di w mo sal. E ni tou, m p ap janm derespekte w, wè, si m te gentan di w yon bagay nan premye voice lan, m ap mwen eskize w paske m pa menm moun avè w. M pa menm moun avè w non, ou konsa menm m te gentan pale dwòl avè w konsa, paske w pa rekonèt mwen. Ou pa rekonèt, ou pa ka nikman wè yon nimewo, ou pran nimewo a sou TikTok, ou antre nan inbox mwen pou w ap ekri m, pou w ap fè m konnen ke ou ta renmen rankontre m. Plizyè fwa ou voye mesaj sa, ou pa wè lè w voye yo, m pa fè w repons sou yo, mwen li yo, m pa fè w, paske m pa konprann sa w vle di a. Ah, se te sa w te bezwen di, se sa w te bezwen, e la w te bezwen rive. Ou konn al kouche m nan ti otèl Bijamè. Epi m kote m pa konn kote Bijamè la non konpè. Oh ou sou moun anpil wi wap m rete sou m rete sou katye sou zòn Bijamè men m konnen m pa konnen l. E mwen m espere ke sa w fè a e sèl mwen w fè sa w pa fè lòt moun sa. Dakò? Ou pap janm fè lòt moun sa ankò tou. Pa gen lòt moun e pa gen lòt moun tou wap fè sa. E m pran anpil tan ap pale ansanm avè w, ou wè m pa bay ou wè ou ap pale m pa okipe w, m pa gen pwoblèm kòm ou di e se mari m ki bò kote m nan. Bon m espere ke w te voye videyo kote w tap filme m nan ban mwen oubyen voye foto kote w tap foto bòbòt mwen ban mwen kòm e sèl bagay m pa janm fè w men mari m! Paske nan lavi ou pa konnen kilè moun nan ka chanje. Menm mari m, mwen gen 9 ane ansanm avèk li, nou gen 2 timoun, n ap viv ansanm, m se future madan marye l. N ap viv nan kay ansanm, nou gen 6 ane n ap viv an Repiblik Dominikèn ansanm, nou pral gen 7 ane la. N ap viv nan kay ansanm, len konn lòt. E pako gen yon tire kou nan mitan nou 2 a. E se pa rezo sosyo k ap vin fè tire kou nan mitan nou de a. E avantaj nou genyen, nou konn ki dimansyon pou nou jere emosyon nou. Ou tande sa m di w lan? Pa, ou menm dayè, distipidik kankou ou pa ka vin mete okenn emosyon nan mitan mwen menm nan avèk mari m. Ou twò piti baz. Bon m te renmen nou te rekonèt mwen. Li te konn sa k ap pase anndan vi prive m, li pa kapab. M pa bezwen di w anyen ankò. E wè sa m ap vann sou rezo sosyo a, se yon lòt bagay li ye. Wè lè w rekonèt Alcide fas a fas, moun ki rekonèt mwen tout bon, franchman, gen de videyo m konn poste, m panse w ka gad nan kòmantè yo pou wè, gen moun ki konn ap di Alcide m pa wè w sanble a moun ki vilgè bagay sa yo, nan. Anyway, fan, depi w sou rezo sosyo w sipoze mete w egzakteman nan reyalite a pou fè moun nan viv sa l bezwen gade a. But m pa konn fè videyo, m pou di m konn fè videyo panno, videyo ba w pou bat laponyèt, pa vre? E pa sa w di la? An, link m konn voye ba ou e videyo panno yo ye. Anben tout moun yo, anben YouTube se yon egare l ye. Kòman w di w ap fè lajan sou YouTube? M ta renmen w esplike m kòman w ap fè lajan kòm ou pa poste yon foto, ou pa poste yon videyo, ou di m w ap fè lajan sou YouTube. Ou ka gen kèk dyab ou ye tou ki vin pou l manje m. Tonbe dyab, demon, baka. Le sang de Jésus. Bloke w non, kon m ap bloke w, m p ap janm bloke w. M ap kite w la pou kakaye. Lè w fin kakaye epi w ap di m sa w panse. Dakò? E tout on. Sa e tout mesaj li te voye ban mwen, li te fè m mesaj epi aprè m te chwazi fè l repons. Voye foto mesaj kote m te konn ap ekri avè w, m ap di w konsa, pa ekri m pou mari m wè a oubyen pa ekri mwen nenpòt mesaj lan, tout ou poko voye yo ban mwen, kòm ou di ou te gen nimewo, ou gen nimewo prive m, la mwen konnen m gen nimewo prive la mwen m pa gen plis ke 5 moun sou li. 5 moun sa yo m gen sou li a la, se 5 moun mwen konnen mari m epi lòt kèk lòt moun, lòt moun prefere m. But m pa konnen, m pa gen plis ke 10 moun, di jan, m pa gen plis ke 10 moun sou li. E 10 moun sa yo m gen sou li a, e pa kokorat yo ye. E si malè m ta chape, M mete yon nimewo sou li, m wè moun nan ap ban m pwoblèm, m bloke l, m di l ekri m sou nimewo piblik lan pito. Paske m konnen moun rezo sosyo fò. Ou pa wè kounya jounen jodi ou pa wè kòman Widiana vin ye, Widiana vin, nou tèlman bay Widiana pwoblèm nou menm fanatik. Oh, yon fanatik ou pa konn anyen nan rezo sosyo, poze w yon kesyon ou pa ka reponn. M pa pèdi tan pale avè w. Mesaj ou voye mwen an byen enpòtan. Yo byen enpòtan, yo fè m aprann anpil bagay. Wè si m pat pale dwòl avè w konsa la premye mesaj m te voye pou w pat pale kochi konsa m pat konn ki moun ou ye w son move viris wè m toujou ap di wè m toujou mete nimewo nou nan mòd kas m ap pale avèk nou nan mòd kas m gen anpil moun anba pye m la m konnen ki anba pye m nan la ki gen nimewo telefòn mwen but m pa janm konnen but ou pa met nimewo nan mòd kas m mete l nan mòd kas m met nimewo la e nan gwoup li ye cheri w ap wè chak m lage videyo l ap toujou al jwenn w ap wè m toujou ekri an cheri sou telefòn ou. W ap wè mesaj toujou moute al jwenn ou an cheri, m ap toujou lè m depi m lage yon link, m ap toujou salye, m ap toujou di cheri kòman w ye, ou anfòm, pataje videyo sa pou mwen silvouplè. W ap toujou jwenn lajan nou sou telefòn paske m p ap bloke w e m p ap retire w nan mòd kas mwen an. Fò w rete la lè w reponn w ap toufe. Paske yo di moun ki leve kont ou an se li menm pou kite anfas ou ye paske a rapò de li menm pou pase. Tonnè kraze m. Depi w pa voye. Wè depi w pa voye foto m gen nan moun nan. Foto tout moun ou di m gen nan moun nan oubyen foto m foto m pa konnen se foto kòm mwen son m ka gen foto m sou rezo a but m pa konn se ki jan de foto w ap pale. Kòm ou pa depi w pa voye mesaj m pou m voye ba ou yo. Depi w pa wè m wè wè kite m sèmante. Ti tonnè kraze m wi pitit manman m fanm pòtoprens madanm tolimix depi w pa voye foto ou di m gen nan menw nan ban mwen ou pa voye mesaj moun voye baw pou map di w pa peche a map fout pran tout video w lese map fè video avèw sou met sou youtube e sou tout rezo sosyo e wè vwa w soti trè trè ladan wè m pa janm li yo sou paj ou a m voye tout yon lòt kote wè depi w pa voye foto ou di m gen nan menw foto toutouni foto sesi foto sela ou di m gen nan menw nan bagay ou di m gen nan menw yo mesaj ou pa voye yo ban mwen. Pou fè m wè yo, pou idantifye m ap fè w kite soumoun, paske gason ou pa sipoze soumoun konsa, pou moute sou paj mwen, pou moute sou pou pran nimewo yon fi, yon jèn fi mwen wi, yon laj, yon jèn fi mwen m ap fè, m ap fè ti videyo mwen pou vin ap ranse avè m konsa, menm lè m te fè w toutouni, menm lè m te fè w san rad sa pa regade w, pou ap vin derespekte m, m te ka ti sè w, m te ka grand sè w, men m pa konnen, m te ka, m te ka, m te ka yon kouzin ou, m te ka yon ti fanmi pou ou, pou vin ap derespekte m nan yon eta konsa. Depi byen lontan w ap ekri m dwòl. Gen de fwa w ekri m fè espre menm w ekri m jis pou mari m ka fache, men mari m pa moun pou fache. Valè moun ki k ap ekri m la, se pa sèl ou menm ki ekri m. M gen anpil lòt moun ki ap ekri m, menm wè ou pi wode, ou pi anmègdan, ou pi soumoun. Imajine w pou voye mesaj ban mwen w ap fè m konnen ke w ap, w ap, w ap, w ap, w ap vin dèyè, w ap vin kontre avè m kapital. Kòm yon abitid, m te konn fè sa pou ou deja, bagay m pa janm fè. E m poko janm fè sa nan lavi m nan rankontre a moun ke m pa rekonèt. Bon, m te lè m t ap vann yon moun yon grenn bagay, mwen bay moun nan randevou, swa m voye mari m oubyen m voye yon gason pote l ale pou mwen, oubyen tou, fò m konn moun nan trè byen pou m pran travay pou m ba l yon bagay. M tou trè oze. E wè videyo sa m pral lage sou chanèl, m pral fè yon videyo avèk tout voice ou voye ban mwen, m ap ranje bounda w. Depi w pa ka voye foto yo ban mwen, m ap avili voice ou yo. Ok mes amours, jan ke nou wè m di w lan se konsa, mwen te di li depi li pa ka voye foto ban m, m ap avili tout voice li yo. Tonnè kraze m. Depi w koumanse fè w kite soumoun grenn pa grenn. Widiana, Widiana pa moun jan w panse a non. Ki Widiana? Widiana m peye kòb. M pase, Widiana te fè yon casting, m te pase nan casting an, m te peye lajan, m te reyisi. Dabò, pwojè a gendwa poko fèt, ok. Li poko fèt e m jwe nan plizyè lòt pwojè toujou. M pap, m konn voye yo ba w, m konn voye pwojè m jwe yo ba w. M jwe nan plizyè lòt pwojè toujou. E wè sa w k rive m nan la, m gon zanmi m ki rele Léa. M gon zanmi m ki rele Léa, l toujou di m sa. Li toujou di Alcide, ou sitirè twòp moun nan WhatsApp ou. Ou sitirè twòp moun ap ekri w. Ou, m, but sa fè mwen asepte tout moun sa ap ekri m, se paske m gen ti bagay mwen ap pwomote. But m gen ti shop mwen k ban m ti foto m bagay sa yo, m toujou pwomote yo, kèk moun fè m. Mèsi Léa, m ap tou voye big up sa pou Léa, e chanèl li a rele Actrice Léa konsa. Epi n ap jwenn mwen nan yon pwojè ansanm avèk li kote m jwe nan yon feyton ki rele Eprèv de la vie. Li sou yon chanèl ki rele Actrice Isabelle. But m panse si nou klike sou YouTube konsa, n ap jwenn chanèl la e nou kapab pase gade. Mwen jwe nan epizòd 17 lan, 18 lan. M poko jwe nan lòt pati yo. E feyton an vrèman bèl, li nan 21 kounya. Léa m ap di w mèsi anpil pou konsèy ou yo, e konsèy ou toujou bon, yo toujou tonbe a plo. But m panse ke si m te konn konprann sa w te konn di yo, but m pa kwè m ta pral, bon, m ap toujou kite nimewo a sou rezo sosyo paske se vann m ap vann avè l. M panse moun ki pran l pou yo ekri m dwòl yo, m sorry pou yo. Kèk grenn bagay. Men m pa tap janm sitirè tout moun sa nan telefòn mwen. E gen de lè wè, gen de lè yo ekri m pa menm reponn yo paske m pa vrèman fokis sou mesaj moun m konnen pa bezwen. Wè mesaj yon moun, pou m li l fòk m wè w pale m de biznis mwen. Depi w pale m de biznis mwen, de afè m m ap vann, bon konnen w fè m konnen w e sou Facebook. Pou moun ki konnen m yo, m pral pran tout voice sa yo, m ap mete tout sou rezo sosyo paske m konnen gen anpil moun ki konnen m, gen anpil kliyan pral tande sa w di yo la e m bezwen pou yo tout kite kòmantè anba videyo sa pou ou, pou yo ba ou yon leson, pou yo fè w aprann respekte jèn fi k ap fè efò. Bann ayisyen ti tèt, bann ayisyen ti zòrèy, laplipa nan paske se pa tout ki menm jan. Nou rayi moun pou menm twalèt l ap twalèt, bann soumoun. Nou rayi moun menm pou poupou l ap poupou. Di respè. Eskize m pou espresyon. Hein? Enposib, sa m fè w? Ou pa rekonèt mwen. Ou trè soumoun pou pran nimewo telefòn mwen, pou w antre, pou w ap degize m, pou w ap desann mwen konsa. Pou w ap blaze m tankou moun ou pa rekonèt. Ou pa ka blaze m, ou blaze tèt ou. Anyway, m pa bezwen wè w. M pa bezwen gen foto w, m gen vwa w. M pa bezwen gen. Lè sa fwa m voye tout mesaj, m voye mesaj ou ba w, m pa fè w reponn de sa w di m yo. Sèlman m ap tann pou w voye foto. Mwen menm wè, pou m ka wè, pou m deja pwouve w, pou m fè w santi kiyès mwen ye, mwen pral pran tout mesaj yo, m ap met tout sou YouTube, tout ou poko ka lage foto. Pou w lage foto a, tout mesaj mwen voye ba ou yo anba, anba l. Epi lè w ap fè sa silvouplè, fò w ta fè l byen wi, voye tout bon mwen. Oubyen tou, m ap ba w nimewo medya pou voye l bay medya pou medya poste l pou tout moun ka wè. Mwen, ou konnen mwen. Ekri m sou prive a non. Ekri m sou nimewo prive a non. Pa de pwoblèm. Nimewo prive m nan gen WhatsApp ki konekte ak sa wi. Dabò, sa ka rive pa malè pandan m t ap lage yon link. Lè l di m li gen nimewo prive, m di but m panse se mwen k te ka ekri l sou li sanzatann, paske tout kontak yo fè yon sèl, but e pa vre, li pa gen nimewo prive, manti l fè. Li manti kou chen. M te ka, mesaj la te ka tou rive sou nimewo prive m nan, e m pa fin si w gen nimewo telefòn mwen. Sa ap san nimewo sa w genyen, ou pa genyen l. E menm de lè ou ta gen nimewo telefòn mwen an prive, ou pa gen de jan de bagay sa. Paske bagay sa yo menm mari m pa rann sèvis sa. Pou kèt ki rezon, m toujou ap panse si telefòn li pèdi, gad nan kisa Widiana te tonbe. Ahora llegó la hora. Gad nan kisa Widiana te tonbe. M twouve w trè oze, m twouve w trè soumoun. Ou pa ou te mete 50 gason sou ou pa ka kraze fwaye pa m nan bon. Ou pa kapab, ou pa. Ok papa chen, pawòl ou pa gen anyen k ap sot sou ou. M ap m ap moutre moun yo poukisa m pa janm li mesaj yo. M ap fè yo santi pou ki rezon ki fè m pa janm li mesaj yo. Bon m pral voye yon mesaj kounya nan modkas mwen pou m di yo prepare m pral lage yon videyo pou yo. Pale la ti tonton. Tonnè kraze m fò e touye mwen ta touye ma sè a la. Pou m pa ta fè videyo sa. Bon m gentan kòmanse anose. Bon m pral. Li te rive yon moman li te vin ap pale, bon, li te voye yon mesaj ban mwen pandan m ap li mesaj lan, li te di m piga m lage yo, pa fè sa, bagay sa yo, patata patata. Epi m te di m ap lage yo, toutan w pa voye foto ban mwen, m ap lage yo. Epi li te vin bloke m. Voye nan lòt modpas kote w gen nimewo m nan, m pral voye ladann pou mesaj la rive jwenn ou nan tèt ou zòrèy w. E lè m ap fin fè videyo a, epi m ap lage l ba w. W avantay m ba w. E videyo sa se videyo m ap pran plis tan pou m pa m ta pito peye yon medya pou medya a poste videyo sa dèyè estati l pou mwen. Pou videyo sa mache plis pou m fè w kite soumoun. Ou derespektan, ou trè oze lapès de lane. Ou soumoun anpil. M pa konprann ou. Ou rekonèt mwen Alcide wi. Sèl fanm, fanm de pye pantalon, fanm ki kwè nan tèt li, fanm ki kwè nan biznis anpil. Yon fanm ki konn kijan pou l bwase 50 goud fè l fè 100 goud. Pou ta panse mwen menm m pral kouche avè w nan ti otèl. Men ou di m ou rantre w konnen k rele zozo a oubyen soso a. Ey eskize m pou ekspresyon paske m pa mete ni vwa pa m ni vwa pa w sou youtube fò ou wè kote m t ap kominike tou. Konprann eskize m wi youtube wa wa retire ti pati sa pou mwen paske e kote m ap di se yon peyi wi se yon non zòn ki rele zozo a m pa konnen zozo oso a oubyen m pa konnen jan w te di non an zoso a. Ou rete jis soso a vle di dakò w genlè te mande m kote m rete m genlè te di w e bidjè a mè ou te mande m achte kèk bagay m di w se nan zòn sa m rete e malerezman m pa ret bidjè a mè dakò dezole dezole m ap fè w kite koken. Mwen rete sou sepsyon bidjè a mè, m pa rete bidjè a mè, dakò? M pa ret twò lwen Adwalte tou. Pou moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. M pa ka bay adrès mwen egzakteman e m pa ret twò lwen Adwalte. Si w gon relasyon, kòm ou di w gon relasyon avèk yon dominiken, m pral met videyo m nan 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 kòm, menm si l te fè 3 ane l pa ka moute sou YouTube li gen pou l moute kanmenm. M ap mete l nan kòm pou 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 l ka pou l ka tou tradui plizyè lang an espanyòl pou l ka tradui pou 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 madanm ou an se dominiken li ye pou l ka gade l bann lapès. Nou mèt gen moun nan vil nan vil nou toujou bezwen kraze fwaye moun bann soumoun mwen pa yon moun ki pou kraze fwaye moun trè oze epa wè m gen chanèl youtube mwen an m pa mete pakèt. Na va eskize m pou espresyon but nou konnen m te fache sa fè m tap pale konsa eskize m fan mwen yo fanatik fidèl mwen yo. Moun sou li jis pou moun pa vin antre nan vim pou moun pa vin deranje lesprim paske m gen 2 pitit map leve e wè gen de bagay m fin fè sou chanèl youtube mwen an m egrèt m te fè yo men but m te gentan fè yo deja m reziye m men ou soumoun anpil baz ou pa rekonèt mwen ou soumoun ou trè oze baz. Alè menm grenn po ap pika e ou vin pou ranse avèm la. Bonsoir bonsoir ankò e mwen salye tout fan mwen yo. Sa se mesaj m te voye nan modcast kote ke m tap anose tout moun yo kòman m tap poste video a. Anvan m pran video sa banm fin tande tout mesaj pa m yo. Men kaka wap konn jòj di tonton. Wap savwa. Wap konn kiyès ki Alcide ranje bounda. Kriye non, e moun yo nan whatsapp mwen yo ye. M gentan, bon m pral moutre w pou wè. Bon m pral voye yon voice ba w la pou wè si m ap fè videyo a. Ret branche pou wè. E m ap, bon m mete w nan mod, an ou pa nan modkas mwen an, oh my God! Bon, u nan modkas mwen an. Ou kòman fè pa nan modkas mwen an? Ok, vi men men voice sa a jwenn ou mon konpè. Ranje bounda w, ret panche masisi, depi se m al rantre tout pye m anndan w sou YouTube. Kriye non, e moun yo nan whatsapp mwen yo ye. Ok, m pral fè nou tande mesaj mwen te voye. Mesaj m te voye nan WhatsApp mwen an pa twò enpòtan pou nou tande. Ok, la m mete fen nan videyo a paske videyo a deja twò long deja. M panse ke nou konprann e m panse ke nou konprann sa k pase a e m panse nou p ap ban mwen twòp chay pote. Èske mesye sa gen dwa l pou l vin fè m derespektan sa? M panse ou menm k ap gade videyo sa ou kapab di m ki kote mwen fè mwen gen erè, ki kote mwen koupab. Mwen deja di mèsi avèk chak grenn moun ki pral gade video sa e map tann yon grenn konsèy paw m pa tann m pap diw vin jourem non sèlman paske mesye a pa gen dwal poul vin jourem la si marim te yon moun ki te enbesil oubyen l te la tou li ta li ta tande mesye a tap pale konsa si son moun ki te enbesil li ye m panse sa te ka bal pwoblèm ansanm avèm m te ka pèdi 2 grenn dan nan fèy bèk mwen but li pat la. E m panse ke mari m pa moun pou sa tou ok li pa moun pou sa e ou menm ki gen yon fi nan vi w wè l ap fonksyone sou rezo sosyo fòk ou gen tèt anpil paske moun yo dwòl anpil mèsi anpil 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 m panse n ap konprann m ap tann konsèy chak grenn moun bizou n ap wè nan yon lòt videyo.